Kote bagay la pi grav, te gon pè, yon blan fransè l te rele Pè Lekwent. Depi nou konn Miragwàn byen, depi w ap desann Bèlè, men legliz Sen Batis la, kav nou wè devan an, se pè a yo te antere la. Misye mouri, lè sa m jenn ti oungan, se mwen ki te pi jèn nan mitan nèg yo. Misye mouri kote yo rele Savann Anri. L al nan rejèt nan afè oungan. Se vè 10 è di maten, lè yo pa wè pè a, y al pete pòt chapèl la, yo jwenn pè a mouri anndan an. Yo desann Miragwàn a pè a. Monsenyè sot Okay, tout prèt yo vini Miragwàn pou fè antèman pè. Yo fin antere pè a, laswè y al pran pè a. Yo fè pè a tounen yon towo bèf. Ou konn lè w katolik, se 9 jou priyè pou yo fè pou ou, apre 9 jou priyè a, yo rele dènye priyè, fòk paran w bay manje pou resevwa moun. Monsenyè soti Okay ak tout lòt pè yo vin Miragwàn pou yo fè dènye jou mès pè a, pou yo resevwa moun yo, yo bezwen bèf achte. Kilès yo vann Monsenyè? Pè a yo vann Monsenyè. An nou pran konsyans wi. E pa rele Jezi san Jezi non. Se pou n rele Jezi tout bon. Pè a yo vann Monsenyè Koliyon. Lè nèg la ki te touye pè a vini, l ap desann pè a. Yo pral labatwa anba fwa pè a. Yo jouke pè a lan poto. Pè a ap vire kò l, li gade lòt pè a, l ap vire kò l. Yo pa ka konprann si se pè a ki lan poto a. Mete w nan plas pè a ki lan poto a, ou wè se mouri ou pral mouri. An nou pran konsyans. An nou pran konsyans! Aswè a chak moun ki la a, ou dwe pran konsyans. Fò konsyans nou klè pou sa n ap chache a. E konsyans la, kèlkeswa kote w ye ou ka pran konsyans wi. Gen moun ki pa levanjil ki pran konsyans. Mwen menm m pa t levanjil, gen yon ka ki te rive devan m pandan m gwo oungan wi, ann Ayiti wi. M Miragwàn wi, m gwo oungan wi. M gen yon mesye, yon frè l vin touye misye. M gentan fè yon premye travay. Nèg la kouche malad lakay li. Sa fè m ri moun yo, lè y ap vin legliz jan yo vle, yo vin pou goumen, pou fè kòm m se gwo nèg, m ka tire kout pwen. Ou gade moun ou ri l. E se sèl nan levanjil ki ba moun sekirite. Sa fè ou dwe vin byen lè w ap vin devan Bondye, pou l ka mache byen avè w. Mesye a lakay li, zonbi l gentan nan men l, l ap soufri, nèg la kouche, li poko mouri non. Vè 2 zè apremidi, pandan m nan lakou a, m ap pale ak yon zanmi, m tande 2 timoun, apèn si yo gen 7 ou 8 an, ki vin ap kriye anba galri m nan, pandan m al Jimal la wi. Y ap di dam nan konsa yo grangou, papa yo malad. Men gwosè pye papa a. Yo grangou, maladi a grangou. Depi maten manman yo soti, li pa janm vini. Ba yo yon ti bagay pou y al kwit ansanm ak papa a. M sot deyò a, m wè de timoun yo, m wè se de pitit mesye a, kè m kase faw pandan m dyab la wi. M gon bagay ki pran mwen, m tranble kou yon fèy bwa, dlo sot lan zye m pandan m malfektè a wi. M di lan kè m, nèg sa, si m touye l, krim sa p ap bon pou mwen. Nèg la poko mouri, pitit la ap mande charite. Si nèg sa mouri menm. Malfektè a wi. Se konsyans wi Bondye ap pike wi. Pandan m ougan wi, m ap fè krim wi. M gade m wè de timoun yo, m di kèt! De je nèg la kale pou pitit li gentan ap mande lan lari. Si nèg sa al anba tè menm. M ba chak timoun yo 100 goud. M di yo ale, lè manman nou vini, di l vin kote m. Vè 8 è diswa, madanm nan vini, li kouri vin lakay mwen. Li vin pou l met ajenou, m di non, di Bondye mèsi. M di mari w p ap mouri non. Demen maten vè 6 è vin kote m, m ap voye trete l pou ou, lè fini al konvèti. Se sèl moun k ap mache ak Jezi ki mouri lan peyi Dayiti. Ou wè w la Sendomeng. Dabò, gen bann sanpwèl Sendomeng. Nèg yo vin fè bann sanpwèl. Ou wè ki pèp nou ye? Nou vin la wi. Malgre nou antre mal sou tè moun yo wi, se bann sanpwèl nou vin fè. Vin fè grimas, vin fè makak. Men travay nou. Èske w wè figi w la yo vann ak yon bann sanpwèl, anpi yo voye w al mouri Ayiti? Nenpòt ki fason y ap pran w. E pa gen anyen ki pou fè yo pa pran w. Kèlkeswa seremoni yo fè pou ou a, y ap kenbe w kanmenm. W ap jwenn malfèktè k pou leve w, ki pou pran w. E lè yo pran w lan, paran w konnen w sot nan soufrans, se kounye a w fèk antre nan soufrans. Gen de sitiyasyon w tonbe. Se gwo koze l ye pou ou wi. Dabò, ou kouche, ou konte gon ti maltèt. Yon lòt kadè maltèt la vire an vomisman. Manti wi. Yon lòt kadè vomisman an vire an dyare. Anvan midi ou tande yo rele rèl pete pou w mouri. E tandiske manti, se yon nèg ki mete w kouche yon kote. Tout rele y ap rele pou ou a, ou menm je w klè, ou di, nan kè w di, sa moun sa yo gen la a, y ap rele konsa a? E kote yo mete w kouche a, si yon moun ta vle vin leve w, w ap fè kont avè l, ou tèlman santi w alèz kote w kouche a. Ou vin gen pwoblèm, se lè w rive nan mòg la, nan chanm frad la. Kounye a fredi koumanse manje w, tandiske je w klè, ou anndan chanm frad la, ou pa mouri. Piske gen yon chalè yo te mete anndan vant ou ki pou ta fè ou koumanse gate, si w pa al nan mòg la, w ap bay san nan nen, san nan bouch la, pou yo prese vin antere w la, tank chalè ap soti, l ap netralize frechè a k deyò a, ou vin gen yon ti souf. Paske anndan w cho, deyò w frèt. Lè mesye deyò yo ap mande manje, ap bwè dlo, ou ta mande ti kal manje, paske kote w kouche anndan chanm frad la, ou grangou ou ta manje tou. Je w klè, ou pa gen anyen. Tout moun ki kriye, ou tande se entèl ki kriye a, men se pale ou pa ka pale. Tout manm ou yo tout pòk. Ni pa gen okenn aparèy medikal syans ki kapab wè ke w pa mouri. Kèlkeswa sa doktè a met sou ou a, l wè se yon mò ke w ye. Se ou menm kote w kouche a, ak moun ki fè w sa a, ak mesye k anlè a ki konnen ke w pa mouri. Lè y ap vin retire w nan chanm frad la, yo pral fè antèman w. Pou friz la sot sou ou, yo mete w anba dlo a, kounye a kò w vin kontan, ou koumanse pran yon ti chalè deyò. Ou konnen y ap benyen w. Y ap mete rad lanmò sou ou, ou konnen. Y ap leve w pou y anbwate w lan bwat yo rele sèkèy la, ou konnen. Y ap antre legliz, y ap rantre avè w la, ou konnen. Se di w pa ka di, mezanmi, sa k ap fèt la? Sa k fè met fwa, twòp rèl nan tèt ou kote w kouche a, dlo konn sot lan je moun nan tou wi. Pandan y ap rele pou ou, ou konnen l sansib, li wè yo al antere l. E li menm kote li a, l pa mouri. Si w an devenn, paran w di y ap toksi w. Moun k ap toksi w nan ponp finèb la pa mande anestezi pou ou, li konnen se yon kadav ke w ye. Ou tande kout, ou tande bri kouto yo. Ou ta ka di doktè fè pa m non, m pa mouri, ou pa ka pale. Men lè doktè a koumanse mete kouto sou ou, moun nan vomi, l twalèt, li pise sou li, li pa ka rele anmwe, li pa ka fè anyen, se lè sa a ou vin mouri fizikman. Doktè a vin asasinen w, li touye w fizikman. Lè sa w mouri anba yon soufrans ke yon bèt pa ka sipòte. Doktè a vin fè yon krim envolontè. Paske l pa konnen si w pa mouri, se kounye a la a ou pèdi konesans. Kounye a, piske yo toksi w, ou p ap ka leve fizikman nan simityè a, yo pa al chache w ankò, yo tann kote y ap antere w la, oubyen kote y ap fè dènye priyè, oubyen nan ki legliz y ap fè mès pou ou, y al tann ou jou dènye jou a, lè pè ap fè mès la, y al kenbe w nan lakou legliz katolik la. Yo fè w sèvi mò pou veye jaden, veye magazen. Paske w pa gen kò fizik, kò fizik la pèdi, li pral disoud anba tè. Kounye a yo pran nanm nan, yo fè w sèvi movèzespri pou veye jaden. Men sitiyasyon nou. Oubyen si nou pa bezwen w, yo pa toksi w, yo antere w vè 5 è, 6 è. Nou pa t fè preparasyon pou ou, pou n al chèche w. Kounye a w lon sèkèy ou lon tou. Chalè koumanse bare w anba tou sa a, lan sèkèy la. Kounye a w graje kò w, piwete kò w, graje kò w. Lè bòs mason ap bouche w, ou tande, ou ta ka di bòs, fè pa m non, rale m met deyò non, ou pa kapab. Bòs la fin bouche w anndan nèt. Kounye a chalè bare w. Ou mouri pa privasyon dè, asfizye, paske ou pa respire anndan, nou pa t bezwen w, nou pa t prepare pou ou. Kounye a ou bat, ou bat, ou swe. Depi se dlo w te konn bwè deyò a, ou swe tout nan rad ki sou ou a. Flèm sot nan nen w, flèm sot nan bouch ou, ou mouri toufe. Men kote w al mouri lan tou a, lè yo pa bezwen w. Ou menm ki gen Kris avè w, ki p ap tonbe nan sitiyasyon sa a, m pa kwè lè w ap vin devan Bondye sa a, ou p ap respekte l. Se anba tè a ou al mouri. Ou graje kò w, vire kò w, tounen kò w, chalè ba w.